Mwen tande w wi zanmi. M anrejistre tout sa w ap di. W ap pale tankou sèl opsyon m se kite. Kòmsi pi bon chwa a se pou fwaye a ta kraze. Lasosyete di w depi madanm ou twonpe w se bliye l. Erè sa a merite pou m ta mete l o poto epi fiziye l. Men pou plizyè rezon m pa ka wè l konsa. M pa gen kè pou m ap sal non l pasi pala. Kwè m si w vle, nan moman an kè m fann an plizyè mòso. M pa ka dòmi, m pa ka manje, m pa ka bwè dlo. M pèdi tout fòs mwen, tout anndan m filange, tout limyè m tenyen, m santi m dekontwole. Men sa pa anpeche m sonje kisa fanm sa reprezante, wi, jodi a l koupab menm gade l pa ka gade m nan je. Men se menm fanm sa ki te pase tout mizè m avè m, manman pitit mwen, manmzèl gen mwatye nan kè m. Jou m te sèmante nan legliz, se te pou lavi. M pa t fè plan pou m te kontinye chemen an san li. Fò w konprann ke se li menm sèlman k abite anndan m. Zye m, kò m, kè m pa egziste pou okenn lòt fanm. Ou kwè w ka imajine konbyen pas dlo n te travèse ansanm? Pou mwen, enpòtans li nan menm nivo wi ak manman m. Alò w ka konprann ke m pa gen dwa pou m demoli l. Devwa m se pou m repare l, anbeli l, men pa pou m avili l. Bon, e mwen? Si yo te ap fè apèl pou inosan, m pa kwè non m te ka reponn prezan. Si w al chèche kay òfèv, tchek anba, tchek anwo, w ap jwenn ke nou chak kanmenm gen menm yon grenn zanno. Pa panse se koupab ke m santi m koupab, non non. Konsyans mwen anfòm, se jis kapab mwen pa kapab. Mwen pa ka kondane fanm sa a ke m konnen an, moun sa a ki te toujou la pou mwen nan bon kou move tan. Si m di w m konn kisa m pral fè, se manti. Fò m pran san m pou m reflechi, desizyon an pa piti. Men m pa ka koute w k ap rablabla, k ap voye monte. Se fwaye m, se avni m ou di m pou m voye jete. Alò zanmi m, demay sou chenn ou, ban m si pa m. Sa k ap pase nan maryaj mwen, se zafè pa m. Ou pa ta sipoze ban m konsèy pou m kraze tout bagay. M t ap atann ou di m ke deyò a pa bon, pito m eseye ranje lakay. Men pa gen tripotay ki ka fèt si n ret ansanm. Pa gen o m te pale w ou pa sipoze janm kwè fanm. Kòm ou nan lari a pou kò w ap tcheke, ap valkande. Fò m ta la tou pou m ap bay kou avè w san ezite. M pa la. Ban m repliye. Kite m al niche maleng mwen pito. Aprè tou m pa kwè m se ni premye ni dènye nèg ki pran zoklo. Men pou m sove fanmi m, m chwazi kontwole reyaksyon m. Medite, priye, kriye avan m pran desizyon m.